Konsa tout moun nou kontan retwouve zanmi yo. Nou o nivo de Wanament, sitiyasyon ekstrèmman konplike ant militè dominiken yo ki pran e k ap avanse nan espas pa nou an, e fas avèk ajan BSAP, popilasyon li menm ki fache, jan n ap gade la a, e militè. Medam e mesye, bagay la li grav nan peyi Dayiti. Pandan ke bandi ap geribostol nan peyi Dayiti, pèp la li menm ap fè fason pou l sòti, otorite nou yo pa bay pèp la regle anyen pou yo. Vwazen nou menm kontinye ap menase nou. Èske se sa Ayiti fè l ap peye? Èske se paske nou pa gen fanmi? Èske sa k ap pase la a, e kòman m te ka di l, Nasyonzini pa wè l? Etazini pa wè l antanke moun ki di yo la pou ede nou, èske yo pa wè l? Nou rive nan yon moman bagay yo grav pou nou. Medam e mesye, bonjou, bonswa. Sa pral depan de lè ou pral gade videyo sa. M pa konn si se pou premye fwa ke ou antre sou chanèl sa. Si se premye fwa ou antre, pa bliye, klike sou bouton s'abonner a, abòne avèk chanèl la, like videyo a, kite yon kòmantè pou nou, fè nou santi kòman travay la rive sou ou. Zanmi m, nou rive nan yon moman, Ayiti pa konnen kisa pou l fè. Si pou l fè anwo, si pou l fè anba. Ayisyen nan peyi etranje gen pwoblèm, Ayisyen nan peyi Dayiti gen pwoblèm, nou pa konn kisa pou n fè. Èske peyi Dayiti ap pèdi batay? Èske Ayisyen ap fini sou tè a? Èske Ayiti ap libere? Tout sa yo se kesyon k ap poze. Men kiyès moun ki kapab retire Ayiti nan sa l ye la a? Pandan ke Ayisyen met tèt ansanm pou ke yo chèche yon solisyon pou pwoblèm yo, epi konsa tou de jou an jou pwoblèm yo ap anpire. E sa k fè n ap di mèsi a tout moun, tout moun ki nan dyaspora ki chwazi sipòte pèp ayisyen nan sa k ap fèt la la a. Kidnapin agoch, jèn ap mouri adwat, e vwazen an menm ap tagèt nou, ap woule tete nou pandan ke nou menm n ap chèche solisyon pou pwoblèm nou. Ann tande kòman sa ye e kòman sa te ye bò lakay nou, de peyi vwazen nou avèk nou menm. Ann tande. Ki Dominiken yo ki pwente sou popilasyon an, pwente sou ajan BSAP yo, jan n ap gade la, vwala, vwala, sitiyasyon ekstrèmman konplike depi talè a la, e kawotchou ki ap boule, se popilasyon ki ap boule kawotchou, e vwala, sitiyasyon ki ekstrèmman konplike, n ap gade militè dominiken yo la, e k ap eseye, e debare wout la, y ap pwente, yo pwente, ajan BSAP yo pwente, vwala. Vwala, sitiyasyon konplike, popilasyon fache. Vwala, elikoptè yo anlè. E y ap pwovoke nou la. Vwala, yo pwente, yo pwente, yo pwente, yo pwente. E ajan BSAP k ap eseye kalme popilasyon an, popilasyon ki an kòlè. E vwala. E nou kapab sinyale, e militè dominiken yo, yo sou teritwa ayisyen. Vwala, teritwa ayisyen. Si w ap gade kote y ap pouse e bwa la, y ap debare wout la. E yo pwente, e yo pwente, sa vle di. Yo pwente la, popilasyon k ap eseye avanse sou yo, men ajan BSAP yo k ap eseye kalme popilasyon an. E piske se popilasyon ki te deja bare wout la, boule kawotchou e tou sa. Ann gade militè dominiken yo, yo pwente, yo pwente, yo pwente, yo pwente, vwala, vwala, elikoptè yo anlè. Sitiyasyon ki ekstrèmman konplike la. E se pa sèlman nèg ki atè yo pwente. Wi. E sa ki nan elikoptè anlè k ap siyone yo. Anlè tou, nan tout raje. Dwòn yo anlè tou. E yo gen, vwala, vwala. Vwala, fòk nou, vwala. Kawotchou ki ap boule, popilasyon an ki E avèk baton yo nan men yo, wòch yo. Vwala, vwala, sa k ap fèt la. E yo vin debare wout la nan teritwa pa nou an. E pou machin yo kapab pase. Vwala, elikoptè yo anlè. Vwala, vwala, vwala. Vwala, elikoptè yo anlè. Vwala. Sitiyasyon ki ekstrèmman konplike. E elikoptè ki anlè, yo pwente tou? Yo pwente tou. Avèk zam lage? Vwala. E w ap gade se fas avèk yon popilasyon Toutafè. Sivil. Toutafè. E, ann avanse. E, fò n abrite nou. Fò n abrite nou. Piske yo pwente. Yo pwente la, militè dominiken yo. Vwala, avèk gwo zam nan men yo. Vwala. Vwala, dwòn yo anlè, elikoptè yo anlè. Vwala. Vwala. Vwala, sitiyasyon ki konplike nou toujou o nivo de Wanament. Vwala. Vwala, ajan yo la. Vwala. Vwala, vwala. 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 Vwala, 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 vwala. La a, gen yon pwopozisyon de gè. Vwala, pozisyon de gè. Ke nou menm nou di ke kanal la li menm li p ap kanpe. Vwala, vwala, y ap pwente. Y ap avanse. Y ap avanse sou nou. Y ap avanse. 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 Vwala, y ap avanse. Vwala, y ap avanse. Y ap avanse sou nou. Y ap debare wout la. Se yon atak a la souverènte pèp ayisyen. Nou menm nou kanpe an yon sèl lòm. Kanal la p ap kanpe. Se dènye plan sa yo gen pou yo fè. Se menm sa yo te fè an 1937 la, yo konte fè an 2023 sou pèp ayisyen. E sosi, pèp ayisyen la gen de bra balanse, e nou menm nou deside. Avèk zam yo nan men yo, gwo zam yo nan men yo. Se yon sòt dentimidasyon ki fèt pou yo pèmèt ke kanal la kanpe. Men nou menm, nou menm, menm lè gwo zam fann fwa, elikoptè anlè, nou di nou pa pran nan entimidasyon sa. Fò kanal la avanse. Se kape sa l ye, kanal la p ap kanpe. Yo te mèt fè sa ke yo vle, nou menm nou di sa. Ann gade, y ap pran pozisyon, y ap pran pozisyon. La se sou sòl ayisyen yo ye. La se sou sòl ayisyen yo ye. Y ap pran pozisyon. Vwala, vwala, y ap pran pozisyon, ajan BSAP yo. E, vwala. Vwala, vwala, vwala. Fò n raple yo sou teritwa pa nou. Sou teritwa pa nou an. E popilasyon ki te bare wout la, yo vin debare wout la. Y ap avanse. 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 Y ap avanse, y ap pwente, y ap pwente sou jounalis, y ap pwente, y ap pwente, y ap pwente, y ap pwente, atansyon, y ap pwente, y ap pwente, se pwovokasyon, pwovokasyon, y ap pwente, y ap pwente, y ap pwente toujou, vwala, vwala, popilasyon an, ajan BSAP yo k ap eseye kalme popilasyon an k ap avanse, ki dèyè k ap avanse. Vwala, sitiyasyon an konplike. Vwala, wè, y ap eseye demare wout la la. Vwala, y ap pran kawotchou, mi, e blòk ki te atè a la pou yo demare. E men de machin yo la, yo vin pase sou teritwa pa nou pou pwovokasyon. Vwala, y ap pwente, elikoptè yo anlè. Vwala, sitiyasyon ki ekstrèmman konplike nan Wanament. Pou sa John TV, au cœur de l'événement. Vwala, popilasyon la. Vwala, bon popilasyon. Bagay la vrèman konplike la. Konplike. Paske mesye BSAP yo ap jere yon sitiyasyon ki difisil. Ki depase yo, ki depase yo. Ki depase yo. E nou kapab di se la nou wè kesyon pa gen otorite a. Non, non, ditou. Ditou pa. E militè dominiken yo, yo se sou teritwa ayisyen an ke yo ye. Wi, jisteman. E nou avèk zam lagè prete, e menm jounalis. Yeah, y ap pwente sou jounalis la. Vwala, nou rete la, nou rete la sou yo. E fòk lopinyon piblik wè sa k ap fèt la la. E se zak vagabondaj dè militè dominiken. Non sèlman yo rantre nan espas pa nou an, e avèk gwo zam yo, y ap pwente sou tout moun. Jan n kapab konstate l la, jan n kapab viv li la. Vwala, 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 vwala. Men machin yo, se machin sa yo y ap vin pase nan espas la la. Vwala, elikoptè yo anlè. Vwala, vwala, se ranfò, ranfò k ap vini, wè, vwala, vwala, e ranfò. Y ap mande ranfò fas avèk yon popilasyon e ki a de bra. Avèk yon popilasyon ki lage de bra balanse. Se vagabondaj k ap fèt la. Vwala, vwala. N ap filme yo menm. Vwala, se vagabondaj k ap fèt la. Vwala, vwala, y ap pwogrese, y ap pwogrese, y ap pwogrese. Vwala, y ap pwogrese, y ap ranfòse, egzakteman. An efektif. Fò di, yo kache tout, nan tout kachè la. Yo kache nan tout kachè. Vwala. E yo prente avèk zam lagè. Zam lagè. E se fas avèk yon popilasyon sivil ki de men balan. Vwala. E Atak sa li vini, se aprè echèk rankont ant otorite nan Dayabonn yo avèk otorite Wanament yo. Paske mesye yo te vin mande e pou fwontyè a rete ouvri. Nou wè gen yon mesye, nou wè gen yon mesye dèyè do miray yo a k ap koube, k ap koube tèt li, ki rale yon zam. Nou pa konnen reyaksyon l ak zam nan. Fò m di ke yo tout dèyè. Se nou lòt lè yo pase la. Vwala, yo tout dèyè kloti a. Yè, yo te vini sou fwontyè la, yo te vin diskite. Jodi a, nou kapab di militè dominiken, la Repiblik Dominikèn pase nan yon lòt faz. Toutafè, toutafè. Ok, ok. E sa n ap gade a la, m gon pakèt kesyon ke m poze tèt mwen. Pandansetan, nou se yon peyi ki lib, ki endepandan. E nou se yon peyi tou ke prèske tout lòt peyi konnen nou endepandan. M ap mande aksyon sa a ki fèt la a, kòman gouvènman nou wè l? Kòman otorite nou yo wè l? E m ap swiv yon bagay, yon evènman konsa, ou pa wè de gran jounalis vre. Se de jèn k ap telefòn yo e k ap fè efò, k ap goumen. E yon pèp ki pa gen anyen nan men l pou yon lòt nasyon. Sa se pa yon ti bagay piti l ye. Fòk gen de kesyon k poze. Ak ki enterè? Hein? Ak ki enterè ke militè sa yo pile sòl nou an? Se pou montre nou, nou pa gen okenn otorite. Nou gen yon pakèt ti sousou, nou gen yon pakèt moun k ap chèche manje. M garanti nou, si se te yon peyi ki te gen otorite, m p ap ban nou manti, vwazen nou te fèk kare nan pwoblèm. E nou menm Ayisyen, m ap mande, jounen jodi a, li lè li tan pou n gonfle ponyèt nou. Nou nan yon batay la ki pa piti. Avèk kanal sa ke nou ap fouye a la. E m ap di l jodi a la, si nou pa pran tèt nou, si nou pa gonfle ponyèt nou, nou pa prepare nou, anpil Ayisyen gen pou pèdi lavi yo. Ok, anpil Ayisyen gen pou pèdi lavi yo. Swa nan pwodui, swa pa zam, e anplis tou, se vre nou fè kanal, se vre nou pran dlo, se vre nou gen dwa e pwodui, men yon sèl bagay, fòk nou gen yon preparasyon pou siveye. Paske nou gen dwa fè bon diri, jodi a la, ou gen dwa wè diri w byen bèl, epi demen si Dye vle, pichon kouvri l. M ap sonje, bò lakay mwen, e nòmalman yo fè jaden pitimi. Nan yon dimanch maten, nou gade yon jaden pitimi ki ble. Pitimi an bèl, tout moun ap kontan ap gade jaden an. Nan aprèmidi, yo jwenn tout pitimi wouj nèt. Tout peri. Se sa k fè m di klè, fè kanal la se youn, pwodui a se de. Men, final la, fòk nou prepare pou li. E n ap di mèsi a chak moun ki te pran tan nou pou gade videyo sa. Ban nou yon like, ban nou yon pataj, kòmante, kite yon mesaj pou nou, di nou kòman w santi travay la rive sou ou. Ayisyen, nou kòmanse, n ap fini l. An nou kolabore, an nou met tèt nou ansanm, ann pa kite ipokrizi, ann pa kite jalouzi pote nou ale. Jenès ayisyèn nan, silvouplè, ann kite plezi, an nou gonfle ponyèt nou pou ke nou sove lavi nou. Paske nou pa gen moun ki pou ede nou, se nou k ap ede tèt nou. Men pandan n gen moun, pandan e nou menm k ap ede tèt nou an, an nou gonfle ponyèt nou. Ann pran bagay yo oserye. Paske sa la a, li pa yon ti jwèt piti. Sa la a pa yon ti jwèt piti. Bandi anvayi peyi nou, kounye a se tout zòn kounye a w tande bandi anvayi. Antouka, mwen espere ke ou menm ki ap gade videyo sa, ou pral pataje l pou plis moun wè l. Pataje videyo a tout kote nèt pou ke plis moun wè l. Pou ke nou poze kesyon. Sa se yon dezòd li ye, sa se yon frekansite li ye. Nou menm Ayisyen, fòk nou di ase. Mèsi yon lòt fwa ankò, ou menm. Se te Royaume des Amis Media, zanmi pa w ki toujou la pou pote pou ou tout sa k ap pase nan mond sa a. Pa bliye abòne, like, kòmante, pataje. Mèsi tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.